Yes, we are. We are, we are, we are. Dezi Family. Hello, bonjou, bonswa. Nou wè ki moun sa ye? Zako Beat. We are Dezi Family. B, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Kòman w ye? Trè byen cheri, depi m wè w m kontan, m anfòm, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki ase enpòtan, ok? Rete la, n ap vini! Kòman nou ye? Nou salye nou. Nou konnen nou te di nou deja n ap pote anpil videyo pou nou. Ret branche pou videyo k ap vini. Kòman nou ye ankò? E kòman m ak madanm mwen te rankontre? Monchè, sa son bagay, m pa konn kòman tout nèg te rankontre madanm pa yo, men mwen menm, m pa konn kòman m te rankontre madanm mwen non mesye. N ap ri m. Pa pou ga nou ri m, pou ga nou ri m non, men m pa konn kòman m te rankontre madanm mwen. Ok. Ankò, mwen menm se moun Latòti. Moun Latòti, Maye. M pa bezwen di se Ayisyen m ye, ou konn m ap pale kreyòl. Se Ayisyen m ye. M se moun Latòti Maye. Soti Latòti Maye, travèse Pòdepè. Pase ou konnen kijan bagay la ye, se konsa prèske tout bagay ye. Nou soti. Nou pa, m pa vrèman di kot nou soti a andeyò non, pase chèf lye nou se Pòdepè, men nou soti sou yon island, sou yon zile nou soti, nou soti sou yon zile. Gon nivo edikasyon nou bezwen, nou sipoze ale nan vil la. Se kote sa ki gen, yo mete pi gwo kolèj yo, tout bagay yo pou nou, se la nou ale. Nou travèse, n ale, n al viv la pou yon tan. But mwen menm, se pa sèlman m te travèse m al lekòl sèlman, m te ale, m al travèse m al abite tou, paske papa m te vin fè kay la. Tout bagay sa yo, se la mwen menm tout sè mwen yo. Nou tout nou ale, nou travèse n ale, n al rete Pòdepè. So, pou byen di w, m pa rankontre madanm mwen Pòdepè. M pa ka di m rankontre Latòti. Men nou soti la, e Latòti nou soti. Se Latòti nou soti, la nou pase tout tan nan yon sèl zòn nan tout bagay, a rete moun m konnen depi m piti, depi m bagay m konnen. So, cheri, sa w ap di nan sa? Pou m byen di nou, youn nan nou pa konn ki kote nou te rankontre. Nou just wè nou la. Nou konnen nou se moun Latòti. Wi, nou se moun Latòti. Men sa pa vle di pa gen lanmou pou sa non. Ou konprann? Sa vle di m konn madanm mwen byen lontan. E tout fanmi nou rekonèt nèt. Tout fanmi rekonèt. E ni manman m, ni papa m, manman l, papa l tou, moun sa yo, yo te byen anpil. Men se pa nan konsa konsa nou rankontre tou non, pou m byen di nou. Sa vle di se yon bagay ki vin grandi nan mitan nou pandan n ap grandi, len ap wè lòt tanzantan epi tout bagay fèt, ou konprann sa m di w lan. So, nou te jis fè ti prezantasyon sa pou konnen byen kòman nou te rankontre e kòman nou vin devni paran jounen jodi a. E m travèse vin isi, 1 an aprè m ka di, li menm li vin vini dèyè mwen isi Ozetazini. Men pandan l vin isi, sa vle di m ka di nou te separe pou yon tan. Sa vle di nou pa t wè lòt. Men lè nou vini, men sa pa t anpeche nou tounen bak ansanm ankò pou nou vin kontinye relasyon nou. E kote nou ta pral vin devni paran, jounen jodi a marye, epi nou arive gen 3 pitit. Yeah, so, be, èske ou vle ajoute yon bagay nan sa? Yeah, m ap di yon ti bagay. Kòman rankont lan ye? Nou menm, se pa paske nou pa konnen kòman nou fè rankontre non, men se pa tankou de moun ki pa t konnen ki vin rankontre yon kote, ki koze, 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 jan moun yo konn di, tankou nou vin abitye, l ap ban m pawòl, m ap pran pawòl, bagay sa yo ki fè nou vin renmen, se pa konsa. Sa vle di, renmen mwen menm avè l la pa menm jan avèk tout renmen. Relasyon sa pa menm jan avèk tout relasyon. Se yon bagay m ka di ki just fèt. Nou menm nou pa konnen ki kote li soti. But nou konnen kanmenm. Se lanmou ki mete nou la. Se tankou nou soti menm kote. Manman m avèk manman li, se de bon zanmi yo te ye. Epi n ap grandi nan, manman m ale lakay manman li, manman l vin lakay manman m. Epi n ap grandi ansanm, nan grandi grandi, nou konnen youn renmen lòt, men youn pa janm koze. Tankou li pa janm koze, e pa youn pa janm koze avèk lòt, paske mwen menm, m pa di m pa ta kay koze avè l non, men m pa koze, youn pa janm koze avèk lòt. Tankou nou just renmen, li renmen m, m konnen li renmen m, mwen menm tou, m renmen l. Se konsa epi, boum, nou renmen. Men se pa tankou de moun tankou nou rankontre yon kote, epi nou pale koze koze, nou vin renmen. Se pa konsa. Nou. Nou pa rankontre pyès kote, nou just grandi tou renmen. Ou pa konprann? Nou just grandi tou renmen. Epi, lè nou vin nan laj pou nou fè yon bon bagay, nou just wè nou renmen. Nou renmen bon renmen, aprè sa li vin pati. Li kite m Ayiti, malgre avan li pati nou te gentan pa t ansanm. Tankou jan m di nou te renmen an, nou te gentan pa t kole ankò. Nou te gentan dekole lè l vin isit. Konsa, yonn nan nou pa t panse tankou si nou te ka rejwenn ankò. Men se konsa sa rive fèt. Pandan li vini, 1 an aprè mwen antre. Lè m vini ankò, se tankou s on moun, se tankou renmen an te gentan la. Lè m vini m jwenn li, nou tou rekloz ankò, san tankou nou pa nan repale, nou pa, se tankou m pa konnen timoun. M pa konnen, m pa konnen li menm, li pa konnen tou, nou pa konnen. Epi nou just rekole ankò, nou re-renmen, tou lè bagay fèt. Epi Ok, long story short, so, pou nou tounen nan premye videyo a ki se kòman nou te vin devni paran, kòman nou menm nou vin paran jounen jodi a. So, nou te, mwen menm m te, m se yon, m ka di yon mizisyen, m rap, m fè beat, m chante, tout bagay nèt. So, mwen gen, mwen nan gwoup ki rele Gospel Preaching Soldiers, GPS. Anpil moun, nou, anpil nan nou, nou konn gwoup sa deja. Mayo ki te sou mwen nan premye videyo a m te fè a. Ou ka wè mayo ki te make an logo ayisyen, an drapo ayisyen, te make GPS, ki stand for Gospel Preaching Soldiers. So, se yon jèn kretyen m ye, e madanm mwen se kretyèn tou, e nou toulede nan legliz, nou nan tout aktivite, nou tout bagay. So, men nou pa, nou te toujou ap fè fònikasyon. Sa nou rele fònikasyon, nou te toujou ap fè. Sa vle di nou pa ka pè pale de sa. E se la nou te tonbe pou nou arive vin paran jounen jodi a. So nou t ap fònike, e m pa konseye okenn jèn kretyen fè l. Paske nou menm nou pase ladan l tou, mwen m te pran sanksyon pou sa lè m fin marye. Malgre m fin marye, m pa t ka fwe men m nan anyen legliz. Sa vle di legliz pa m te fè travay li, yo te ban m sanksyon pou sa, m pa t ka fè anyen, m pa t patisipe nan anyen. E madanm mwen tou, depi li te vin konnen li ansent, li te rete deyò tout bagay nèt. Li rete deyò tout bagay, li pa janm patisipe nan anyen legliz. So nou konnen l pa t bon, mwen, men, kòm m ka di sa, enfliyans lachè, lachè nou t ap kite lachè mennen nou, ki te fè nou vin tonbe nan fònikasyon. Fònikasyon. Se mo yo. Poko janm pou jwe avèk mo yo byen. Nou te nan fònikasyon. So, pou m byen di nou, kòman w ka evite fònikasyon. Mwen m te fè l tou, e si m te konnen, m pa t ase gen matirite nan levanjil pou m te konnen m te ka rete lwen fònikasyon, ki se rete li Bib ou plis, priye. Tout tan ou aktif plis nan travay Bondye, w ap rete pi lwen peche. Sa vle di, si nou te fokis nan bagay legliz nou plis, e pou byen di w, madanm mwen te ap fè anpil efò pou li kenbe, men mwen menm se mwen menm ki te tilandeng nan, ki pa t vle, ou konprann sa m di w la, ou konnen ti gason, ou abitye nan afè deja, ou tout kote. So, sa vle di, lè w vin jwenn yon fi, fi a bon, fi a vle kenbe kò, men ou menm ou toujou ap, ou konprann sa m di w la? Sa vle di m pa ka pè pale de sa yo, se konsa l te ye, e ki fè l pa t ka kenbe, li menm li te vle kenbe. So, se nan konsa bagay yo vin parèt, e men kòman w te reyaji? Kòman m te reyaji? Lè w vin konnen w ansent. Ok. Lè m vini, mwen ale lekòl. Mwen ale lekòl, m toujou ale lekòl, epi tout sa m fè, bon m vin rive yon lè, m di konsa ok. Nou pa nan bagay sa yo paske mwen menm se yon moun m te vin antre nan aktivite legliz mwen tankou ap dirije sèvis, bagay sa yo. Epi m vin di, non, nou pap ka fè bagay sa yo paske se pa paske nou pa konnen sa pa bon. Nou konnen sa pa bon men sa rive paske se lòm nou ye. Nou pa bay di konsa e nou twò espirityèl, nou pa bagay, nou pa tonbe, nou pa bagay sa yo. Non. Nou konnen sa pa bon, pòt sa rive. Apre sa, m vin di konsa, ok, lè m vin ap responsab bagay legliz mwen, m di ok, kanpe, m pa nan bagay sa menm, se avèk afè Bondye m an afè. Li di m wi, li di m wi, bèl wi. Epi mwen menm m kontan. Wi a p ap deranje pèsonn. Ou anvi tande wi, m di wi. Li di m wi, mwen menm m byen kontan, ok, m ap travay pou Bondye, m ap byen travay timoun, m santi m alèz, m santi tankou lè ou nan prezans Bondye, ou santi wi ou nan prezans Bondye paske ou te nan yon bagay, ou bay vag pou sèvi Bondye paske ou konnen li pa bon. Apre yon ti tan, timoun vire tounen, ti gason pa chita lakay li menm. Vire tounen li lakay la, vire tounen li lakay la. Malgre m ap fè efò pou m kenbe, men lè w ap wè moun nan twòp, ou vin wè moun nan twòp e li nwi w, l ap nwi w, l ap pike w, l ap gige w. Kounya la, timoun vin rive tonbe ankò. M tonbe ankò nan tonbe a, m pa leve ankò. Zayèl. Zayèl on fwa. Zayèl. M pran Zayèl, malgre m lekòl, m pran Zayèl. Bon, m vin pa konnen, m still ap kontinye ale lekòl aprè sa. Gen yon klinik tou pre lekòl kote m lekòl la. Lè m vin wè mwa ap pase, m pa wè règ mwen. Epi m te konn ale nan klinik lan avan sa. Epi m ale nan klinik lan, m mande pèmisyon lekòl mwen, m ale nan klinik lan, m ale m al fè tès la. Epi lè m fè tès la, lè m gade, pozitif timoun. Pozitif, mwen ansent. Pandan m pa t vle sa, moun lakay mwen pa t panse tankou m te ka gentan nan tout bagay sa yo pou m ansent paske m te lekòl. E pa paske yo pa konnen m renmen non, yo konnen m gen mennaj la, men yo pa panse tankou m ap gentan nan tout bagay sa yo pou m tonbe ansent. Sa rive! Sa rive bon tout moun te konnen m te gen renmen, sa pa t se sa k fè sa pa t twò grav pou mwen. Se sa k fè ou menm ki nan yon laj, kèlkeswa ou nan laj pou renmen, kèlkeswa ou nan ti laj, si w pa ka renmen, pa renmen. Si w ap renmen, mete paran w okouran. Mete paran w okouran. Lè yon bagay pase, pou l pase pwòp. Pou l pase pwòp, pou l pase pwòp. Malgre yo pa t konnen si m t ap ansent kounye a, epi bagay la domine m, men m oblije rele paran m pou m di sa. Epi m pa wè kòman pou m di sa. M te nan kay avèk yon kouzin mwen ki rele Isyoniz pou moun ki rekonèt nou. Epi m te lakay tonton m, papa Isyoniz. Tankou m konnen w ap gade videyo sa. M konnen w ap gade videyo sa. Nenpòt lè w ap gade videyo sa w ap konnen sa k te pase a. Epi m pa wè kòman pou m di uncle sa. Tonton Isyonèl, m te lakay li. Epi m pran telefòn Isyoniz. Timoun, m pran telefòn Isyoniz. Epi m tès, m pran telefòn nan, m tonbe ekri, m di, papa m, men m gentan fè plan avèk Isyoniz. M di Isyoniz, men sa m pral fè sou telefòn ou an paske m pa wè jan pou m di sa. Men Isyoniz te gentan konnen m ansent, se nan menm chanm nan te ye, m te gentan di l sa. Epi m pran telefòn Isyoniz, m di, ankou, m di papa m. Men m tande, men m t ap vomi. M t ap vomi, m di, papa m. Men m tande Femida ap vomi nan badwoum nan, m pa konn sa l genyen. Epi m voye tèks la ale. Se tankou se Isyoniz ki tèks papa l ki di l tande Femida ap vomi. Men se mwen menm ki pran telefòn nan, ki fè aksyon m. Mwen k fè aksyon m. Pase m pa wè jan pou m di bagay la timoun. M pa wè jan pou m di. Epi la menm, m fin voye mesaj la ale timoun, m swe, m ap swe, m ap swe tankou m ap kontwole kòman tonton m pral fè m repons, kòman bagay sa pase. La menm telefòn Isyoniz sone. Tonton m rele. Tonton m rele, li rele Isyoniz. Kounye a lè l avèk Isyoniz kòmanse pale, m deplase, pase m bon se genlè se pòt la m t ap pran pou m soti pou m pa pale avè l. Li mande pou mwen. Lè Isyoniz rele m di, men papa m di, papa m vle pale avè w. Ki moun, ou konn tande tranble, m ap tranble. Men chans pa m, se yon papa pou mwen. M renmen l anpil, li renmen m anpil, anpil, anpil. Li pran m depi m piti, li fè tout bagay pou mwen. Li pran m tankou pitit li, mwen menm m pran l tankou papa m. Pou moman la m ka di nou, m pa gen papa, se li menm ki ranplase papa m. Epi, pou bon paran ke li ye, li pa fè bri avè m, li pa joure m, li pa di m mo, li pa di m betiz, li just mande, èske sa l tande a se vre? M di, wi, se vre, se sa. Epi li pa, li gentan konnen si tankou li anniye m, m ka menm mouri nan telefòn nan men. Tèlman bagay la pral domine m epi li just voye m ale epi li ale, tout fanmi yo, li rele lòt fanmi yo pou yo konnen kisa yo ap fè. Tout moun vin okouran ke Femida ansent. Men pou m byen di nou, m pa t regrèt paske m te renmen mesye a. m te renmen mesye a. Ou pa renmen m ankò? Toujou renmen w e m ap toujou renmen w. Mwen santi pou te bon anpil. Yeah guys, nou tande istwa a, nou tande jan bagay yo pase. Se jan, e pa tankou yon bagay nou te plan. Ou konprann, se pa nou potko fiyanse, nou pa t gen anyen, ou konprann. Nou jis ap fè dezòd. E se pi gwo, m ka di, nou pa regrèt nou vin paran non, men gen anpil bagay nou manke. Tankou lè nou te renmen, m potko gen yon machin vre. Ou konprann sa m di w lan? Gen de ti soti nou te ka fè, bagay, pran plezi kou wè mennaj, ale nan, m ka di, fè ti vacation ansanm, malgre yo entèdi sa wi, tankou ou pa ka mennaj moun nan pou w al fè nan vakans ansanm avè l, se yon bagay ki, m ka di, si w mennaj ak yon moun jèn kretyen, nou pa ka soti al nan vakans, li pa bèl, sa pa bon, sa, etanke kretyen mwen menm, mwen m di sa pa bon, ou konprann? Yeah, so, but, m ka di w anpil ti soti, hang out, bagay nou pa t gen chans pou anpil bagay konsa. Ou konprann? Sa vle di nou pa t gen tout libète sa, nou pa t gen privilèj la m ka di. Men sa te rive, nan fè dezòd, fè dezòd epi nou tonbe paran. M pa di nou prematire paske nou te nan laj pou sa. But m ka di nou pa t pare, e kòman m ka di sa nan nivo finans, m ka di, paske nou toule de nou te lekòl tou, malgre m t ap travay, madanm mwen se lekòl li te ye, li pa t ap travay. Ou konprann sa m di w la? E mwen m pa t ap travay. M t ap travay, but sa vle di pa t gen mwayen nan men vre pou ta responsab e gen timoun rapid konsa. E pou m kontinye, lè m vin konnen bagay la, madanm mwen ap di l pa wè li. Tanzantan m ap di, ah, tann toujou. Tann toujou, bagay ap vini, tann toujou. E m gon konsè avèk gwoup mwen k ap vini. Èske nou ka imajine bagay la? Pandan madanm mwen ansent lan, gwoup mwen gen konsè k ap vini. E mesye yo rele m, yo rele m nan meeting deja, lè m di yo pa konprann sesi sela, gen lè sesi sela fèt, dadadadada. Mesye GPS yo m salye nou sou track sa. Konsè ap vini, e m pa vle pèdi konsè a. Malgre m konnen bagay la, m oblije chante fè konsè a papa. M ale, fè konsè a, m di madanm mwen poko di anyen non. E bagay la t ap sere toujou. M poko di nèg yo anyen, aprè sa, m al nan konsè a, m chante konsè a kanmenm. Aprè sa, tout bagay vin bagay, but sa k bagay la, lè m te di moun lakay sa, lè m di manman sa, manman pa t vle kwè, manman te di kisa sa ap di la, vle di twò bonè bagay yo poko ka fèt, men aprè sa, ou konprann, tout moun vin reziye, yo te konnen m te renmen. Yeah, so, se konsa nou vin paran. So, ou wè sa m ap di w la, se nan fònike nou t ap fònike, epi nou vin devni paran. E nou pa regrèt nou te devni paran, pitit mwen pral gen 4 an. Pitit mwen pral gen 4 an, gwo jenn demwazèl, nou te wè l nan premye videyo a. So, m kontan e se sa k ban m fòs pou m travay chak jou. M ap kontinye travay paske fò m wè bonè moun sa yo e m ap fè anyen k full pou m pa mouri avan lè m. Malgre anpil maladi ap tonbe, n ap pran anpil prekosyon. E kowonaviris deyò, lave men nou. E bay moun nan distans li ye, mèt 50 li ye. So, 6 feet. Pa pale nan figi moun, mete kach nen lè w soti. Kontinye lave men nou, kontinye pran prekosyon avèk kowonaviris paske e pa yon jwèt li ye. Mwen m travay, se lopital m travay, e m wè bagay yo. E so, pran anpil prekosyon. Yeah, so, nou gen plis bagay k ap vini wi. Kòman m te vin gen jimo? Paske m te di, premye bon, pou ti fi m nan, m te di se pa ti fi m vle non moun yo. Se pou ti gason m te ye. Men madanm mwen pa renmen chwa. Madanm mwen di sa Bondye bay l ap pran. Men m toujou di m pa vle ti fi anvan se ti gason e Bondye ban m ti fi nan. M tèlman renmen ti fi sa a vre. Epi ti fi sa a tèlman renmen m. M bezwen lòt ankò men m pa konn si l ap vini non. So m gen 2 gason. Lòt story time nan se pral kòman m te fè gen 2 gason sa yo. So rete branche. Yeah, m swete nou tande tout sa nou te di, de kòman nou te vin paran an, e kòman pwosesis yo te ye, kòman madanm mwen t ap kache bagay la, e kòman paran te vin reyaji, tout bagay sa yo. So, apre sa, moun yo met tèt ansanm, paran rankontre, nou marye. Epi m ap viv ak madanm mwen, sa fè konbyen tan be? Nou pral gen 4 an. Nou pral gen 4 an, 25 jwen, se pral anivèsè maryaj mwen, rete, w ap jwenn yon ti bagay sou. Se pa tankou tout, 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 tout istwa sa non. Nou pa ka ban nou tout paske videyo ap twò long. Gen anpil, anpil, anpil bagay toujou. Men, nou kite videyo a la paske nou pa vle li twò long. N ap vini avèk lòt videyo toujou. Kòmante, share li, like videyo a. Kòmante, si w gen yon kesyon pou nou mèt poze kesyon, epi n ap vin n ap reponn ou. Epi ou ka ale nan Instagram tou, w ap wè We Are The Z Family nan Instagram. Ou ka voye kesyon yo sou li tou, n ap vin reponn ou la. Ou ka voye tout kesyon ou genyen, pa voye yo la. Ale nan We Are The Z Family Instagram. Just voye kesyon yo la pou nou. N ap reponn yo tou. Nou gen gwoup nou an tou nan Facebook tou. page nou gen nan Facebook ki se We Are Dezi Family. Epi tcheke nou. N ap jwenn tout bagay nèt. So, nou mèt tcheke nou epi n ap jere tout bagay. Alright?